Hi guys, welcome to my channel, Eliane Richard. Si w se nouvo abòne deja, byenvini, m ap mande w pou abòne, like, kòmante e pataje l ansanm avèk yon fanmi ou zanmi w pou nou te kapab vin agrandi fanmi Team Eliane Richard la. E ou menm ki te la deja, m ap toujou pote pi bèl videyo pou w te kapab rete konekte. Jodi a, se yon chita pale de zen sa ki sou rezo a, ki pa janm ka fini. Ki zen li ye? Tout moun konnen gon zen ki sou rezo a ki pa janm kapab fini, li prèske gen 1 an oubyen li gen 1 an la l pa janm ka fini. Poukisa l pa janm ka fini? Sa k fè l pa janm ka fini? Ou ta renmen konnen? Ebyen rete la. M ap bay avi pa m sa k fè zen sa pa janm ka fini. Se akoz de enfliyansè sa yo. Se akoz de medya sa yo ki fè zen sa pa janm ka fini. Ki zen li ye? Se zen HBB, Miami Boy, Mami Sky. 3 moun sa yo antre nan yon zen sou rezo a k pa janm ka fini. Mwen menm, m pa la pou m di, oh wi, m s on bon moun. M pa la pou m di, oh this, that. Ok, zen an sou rezo a, tout moun ap bay avi pa yo, mwen menm mwen bay avi pa m. Mwen mete m nan plas dam nan. Mwen mete m nan plas Mami Sky. Paske li pa yon mal, se pa yon mal li ye pou renmen yon moun. Plizyè fi sou TikTok la k ap di, oh, entèl te renmen entèl twòp, poukisa l te renmen l konsa, this, that. No! Lè w renmen yon moun, ou prè pou fè tout sa moun sa vle. Lè w renmen yon moun, ou prè pou li, ou prè a tou pou li. Paske ou renmen l, ou renmen l a tout kè w. M konnen sa m ap di an, paske m konn renmen. E se pa nenpòt moun k ap wè sa m ap di an. E moun ki konn renmen k ap wè sa m ap di an. H Channel te renmen ansanm avèk Miami Boy. Yo vin kite, e tout moun konnen kijan fè yo te vin kite. M pa pral ap antre nan detay. E sa vin fè yon zen sou rezo sosyo a. E zen sa pa janm ka fini. M ap redi l ankò, sa fè l pa janm ka fini, se akoz de enfliyansè sa yo. Se akoz de medya sa yo ki fè zen sa pa janm ka fini an. Mwen, sa fè m mal. Sa fè m mal pou Atche Channel, paske li, se li menm k ap soufri nan zen sa. Mesye a p ap soufri, HBB p ap soufri, e dam nan k ap soufri. 1, l ap soufri paske pitit li pa nan men l. 2, l ap soufri paske li wè jan l te renmen yon moun e moun sa se manipile l t ap manipile l. 3, l ap soufri pou bouli y ap bouli l sou rezo a. Nou konnen ke gon dam ki t ap fè yon entèvyou. Pitit dam sa te fiyanse ansanm avèk yon jenòm. Nan kèlke mwa yo ta pral marye, jenòm nan kite demwazèl la. Ou konnen aprè 3 zan separasyon dam nan touye tèt li? Ou pral di poukisa? Lè w renmen yon moun, lanmou an pa ale du jour au lendemain. Lè w renmen yon moun, lanmou an pa ale du jour au lendemain. Lè w renmen yon moun, se pa paske moun sa te fè w mal pou lanmou an tou ale. W ap kontinye renmen moun sa. Ok, paske e renmen w te renmen l. Ou pa t apresye moun sa. Se renmen w te renmen moun sa. Ebyen se sa k ap pase ak Channel la. Se renmen l te renmen Miami Boy. Se pa t apresye l te apresye Miami Boy. E sa k fè gen de seri de bagay li te konn ap fè nan relasyon, se paske l te renmen nèg sa. E gen anpil jèn fanm sou rezo a k ap di, oh wi, m pa t ap nan plas entèl, paske m sesi, paske m tout, nou tout la ap pale tenten. Tenten n ap pale. E fon tan, m ta renmen pou enfliyansè sa yo, swadizan enfliyansè sa yo, mete nou nan plas Atche Channel, sispann boule, sispann fè videyo pou nou ap envite moun ap fè kòmantè. Paske chak kòmantè n ap fè, se plonje n ap plonje dam nan pi plis anba. Chak videyo ke n fè, se plonje n plonje dam nan pi plis anba. M konnen ke nou byen ansanm avèk HBB, se pa avèk Atche Channel nou byen. M konnen ke nou pa dwe fi a anyen. Men mete ou nan plas dam nan. Si se te ou menm. Gon pwovèb ki di konsa, lè lanmò a pa lakay ou, lè tanbou ap bat nan vèy, premye moun ki leve danse se ou menm. Paske lanmò a pa pou ou. Paske mò a pa pou ou, mò a pa konsène ou. Se nan vèy ou vini. Tanbou an k ap bat la pou ou, se yon mizik li ye, se yon divètisman li ye. Lè yon bagay pase, nou just pran telefòn nou, nou moute, e dan nou n ap griyen krakrakrakrakrakra. Poutan n pa konn ki efè sa ap fè sou dam nan. E sa k fè zen sa pa janm ka fini an, se nou menm ki lakoz ki fè zen sa pa janm ka fini toujou. Sispann. Sispann. Mete nou nan plas dam nan. Chak lè fi sa poste yon video, pa ba l valè. Chak lè nèg sa, m pa pral di nèg, chak lè demwazèl sa poste yon video, paske yon nèg p ap kanpe anfas manman pitit li, pou l mete yon fanm anfas manman pitit li. Yon nèg, nèg ki rele nèg lan vre, p ap bay okenn fanm anfas manman pitit li. Li ra renmen ansanm avèk yon fi, l ap bay fi a. Ou konn sa k pase? Fanm sa se manman pitit mwen li ye. Fanm sa pote san m, ou dwe l respè. Se sa anpil gason, òm, fè. Pou mwen menm, Miami Boy se yon demwazèl li ye. Ok, m ap di demwazèl sa. Demwazèl sa pa bay manman pitit li respè. Demwazèl sa pa bay okenn moun respè, okenn jèn fanm respè. E HBB sa k ap fè tole tele tele lele a. Si l te yon fanm, li t ap kanpe, li t ap di, ou konnen, men sa, men sa, men sa, men sa. M se yon fanm tou. M se manman tou. Bon, mete m nan plas dam nan. Si w ta fè 10 bagay, fè l 5. Rezève 5 pou li. Paske se manman pitit ou. Rezève l pou li. Si HBB a se te yon fanm li te ye, kòm se 2 moun menm jan ki rankontre, ok, se afè a, yo twouve l bèl, yo twouve l bon. Se pa premye vè k ap kraze nan palman an. Ok, moun nan fè chwa l, li renmen ansanm avèk moun li, nou pa pral bay otè pou n di, oh, entèl pa t dwe renmen avèk entèl, tout moun granmoun yo fè sa yo vle. Sa moun nan ap fè a ki pa bon. Ou ka pa renmen ansanm avèk moun ou vle, ou ka kite atchetcha, ou kite atchetcha ou renmen avèk moun ou vle, kèlkeswa l te HBB, kèlkeswa l te yon lòt, kèlkeswa l te this, kèlkeswa l te that. Se aksyon w ap poze a ki pa bon. Pran yon ti konsyans di, entèl se manman pitit mwen wi. Ban m rezève kèlke bagay pou li. Sa vle di, kòmsi ou pa janm gen yon ti konpasyon menm pou manman pitit ou. Èske ou pa wè kòmantè yo sou rezo a? Sa pa fè w mal, antanke manman, antanke manman pitit ou, antanke yon moun ou te konn pataje de seri de bagay ansanm avèk li, li pa fè w mal kanmenm? Se pa yon fanm ou just jwenn, se pa yon fanm ou just jwenn, ou just ba l de kou fini ansanm avèk li. Se yon fanm ke ou pataje moman entim ansanm avèk li plizyè fwa. Se yon fanm ki pote san w, ki pote pitit ou. Jan w di w renmen pitit ou an. Jan moun yo konn di an, ou ap di pou ou renmen pitit ou, manti, paske si w te renmen pitit ou vre, sa ou wè moun rezo sosyo ansanm ap fè manman pitit ou, ou pa t ap kite yo fè l. Paske defen grann mwen toujou di konsa, depi w renmen grenn piman an, fò w renmen po piman an. Ou pa ka renmen grenn piman, ou pa renmen po piman an. Sa k fè sa? M twouve l biza mwen menm. Ou renmen grenn piman, ou pa renmen po piman an. Grenn piman pa mache san piman, po piman pa mache san grenn piman. Vle di fòk ou renmen tou lè de. Afè pòz w ap vin di ou renmen grenn piman, ou pa renmen po piman. Tenten li ye, manti. Swadizan influencer sa yo, swadizan tiktoker sa yo, swadizan medya sa yo, please tou, paske nou pa konn kisa, nou pa konn kisa fi a ap andire. Vrèman vre, nou pa konn kisa fi a ap andire. Sispann, paske chak lè nou fè yon move kòmantè, chak lè nou fè yon videyo, nou ouvè kòmantè a pou lòt moun ap pale de seri de bagay, se fi a n ap plonje plis anba, se zen an n ap plis elaji, paske zen sa a, tout moun kòmanse vrèman, like, nou kòmanse, like, ah, nou bouke avè l, ok? Nou bouke avèk zen sa. Zen sa, espesyalman mwen menm, mwen kòmanse bouke ansanm avèk li. Mwen bouke ansanm avèk li. 1, dam nan ap andire de seri de bagay ki pa bon, ki pa bon. 2, dam nan, menm si l pa konn moun yo, men chak lè yon vye kòmantè fèt, li wè vye kòmantè sa yo, kwè m li pa santi l byen. Influenceur sa yo, nou gen pouvwa pou n sispann sa. Medya sa yo, m konnen se sa ki ap fè nou fè ti lajan nou, se sa ki views yo, lè nou fè yon bagay, lè nou di yon bagay, lè nou fè yon videyo, lè nou pale de yon moun, lè n ap bully yon moun, se sa ki fè nou fè views. Men, ka sa, ann mete l de kote. Ok, ann mete l de kote paske se pa bagay ki piti li ye. Nou ka wè nou just kite, nou ap fè sa pou views, nou ap fè sa pou kèlke like, epi tou, se yon vi n ap detwi. E serye, se yon vi n ap detwi. So, m ta swete nou sispann avèk sa k ap fèt la. E, yeah, mete nou nan plas moun nan. Nou tout la se imen. Ok, mete nou nan plas moun nan. Epi, just pou n move, man. Pou n move avèk zen sa. Ann kite zen sa dèyè. Ann kite zen sa dèyè. Sispann pataje, sispann fè videyo, sispann fè makak. Di, oh non, se sela. Sispann fè vye radòt sa yo. Ann move, ann move, ann kite zen sa dèyè. Moun yo renmen. Ok, yo renmen, epi lavi kontinye. Ok, so, yeah.